Ti bebe, m pale w cheri. Mwen? Wi. M ka ede w silvouplè? Bonswa, kòman w ye? M byen, gras a Dye. Ou anfòm? Wi. M ap mache la, m gen yon pwoblèm. Non, se jis bagay ki pase nan pase. Sè m cheri. Frè m. Kòman w ye? Kòman sante a ye? Ebyen nou la, poze w kòman? Ah, changrè bò kò w ou pa janm di m. Ah. Lontan, ou konnen m toujou gen yon san djòlè nan kò m. Konbyen kòb li te ba w la menm? Mwen ban m yon 5 biyè 500 goud. Wi. Se kiyès silvouplè? Se Rose. E pa ede ou madanm. Sa w gen la m wè ti figi w fennen an la. Pa pwoblèm, kòman w ye sista? M konnen w pa fin konn kòb tou. Ou pa konn konbyen l ye? M pa konnen non frè m. Kilè m ba w la m wè e bèl w ap bèl nèt wi. Nou oblije sista. Sa w gen la m wè ti figi w kagou la, sa w gen la? Ah, m gen anpil pwoblèm madanm. Enben di m non sista. Eh, m gen pwoblèm a manmi m nan. Pwoblèm. Poukisa pitit? Poutèt Wadens wi, Wadens ki di m l ap vin lakay mwen. Manman m te gen yon ti kòb. Kounya la, l al prepare pou Wadens, Wadens di li pa ka vini. Oh, ou pa konn, ou pa rele l pou w mande sa k pase? Wi, m rele l, li di m li pa santi l byen. Ebyen, e sa, pou jan Wadens renmen w, m pa kwè li t ap fè yon bagay konsa. Kèk pwoblèm li gen. Se sa pou fè, sista. Wi, li gen pwoblèm vre. Ok, madanm. Antoulèka, pitit, m gen zen pou ou. Enben, ban m zen, pitit, ou konnen m renmen zen. Pandan m ap vin lakay ou a la, m wè yon ti jenòm. Mwa! Bagay nòmal. M pa renmen sa non, sista, m pa renmen sa vre non, paske ou gentan ansanm avèk Wadens, Wadens renmen w anpil. A ki Wadens w ap di? M pa renmen sa vre non, sista, sa pa ladann non. Sa pa ladann. Mesye gade lè l ye depi maten Rose sòti Rose pa janm antre. Sa Aldo genyen? Banm eseye rele l pou m wè. Men m tonbe nan mesaj. Pwoblèm sista ou pa ka kouri di sa, ou pa ka kouri al pran yon moun mete nan viw la san ou pa menm konnen sal genyen menm. Fòw konn sal genyen avan w reyaji. Sista e pa konsa ou te gentan prann mete nan viw e pa konsa pou w ta twonpel sat pou di w jèn gason an konte nan lari a sat di w li renmen w ou pa konnen sista ou pa konnen sil renmen w. Sista banm di w bagay wè jenòm nan m trè apresye. Mwen menm antoulèka m pa ansanm avè w non piga lè w pran echèk la pou di m te ansanm avè w sèlman m pa lo m pa lo sista si w vle pran konsèy mwen pran l mwen m pa lo senpleman. Byen ok merci sista. M pa prete non m pral pase kay Ok sista pam. Telefòn m ap sone, li pa te sou silans. Alo? Menm non m pral lakay ou wi. Nimewo mete nan 25. An nan nimewo 25? Ebyen m ap vini. Chak jou Letènèl, yo devan k ap bale, netwaye kay. Yon jèn fanm la menm, e kouche leve. Way! Ay! M p ap manyen. Li mèt fè sa l vle, m p ap manyen. Ay! M p ap manyen non. Way, way, gèt! Ooh! Non, m pa ka pa manyen gratèl sa. Gratèl la twòp. Ay! Ay! Ou dous. Ou dous wi. Ou dous wi. Banm dous. Ey! Ou wè la? Li fè yon ti kalme. E prita m prita l la. Adye! E prita m prita l la. Jwèl la la yo sanwont. Avan yo. M ba w yon rad. Wa Deni sere. Kote tenten, kote, kote moun la? Pou moun ap prepare manje al lakay yo la. De yo tenten. Wa Deni, Wa Deni pap benyen. Si l pa pran ti pafen li yo la, li pap met bon ti pafen sou li. Fanm menm fou. Fanm yo fou. E m di Bondye mèsi paske Bondye te mete m nan yon bon travay pou m te achte si bèl kay sa pou frè m, sè m. Avan manman m fin mouri, li te kite byen pou nou. E Byen antandi ke yo nan kay la, yo pa konn ki objektif ki koz yo la. Men jodi a m pral di yo men ki objektif ki koz yo nan si bèl kay sa jounen jodi a. M tande w gen kòb pou al achte rad. M pa konn kilè. Ah wè mwen, ou konnen mwen, m jalou mwen. Mwen wap mete yon rad ou pa di bagay sou ou, kòmsi anndan kay la nou ye, m pran l nan men w, men m pap dakò pran lari a bagay sa yo non. Bonsoir. Bonsoir. Kòman nou ye? Anfòm wi. Nou byen? Wi. Kòman semèn nan te ye? Anfòm. Dakò. E aktivite yo tout byen? M panse sa. Dakò. E m wè vizaj la fre sèm. M renmen sa. Paske m di w m jalou, mwen ba w kòb pou achte ti rad espre pou pa wè ti moun deyò ap mache pou pa gen nan bouch nou pa ba yo. Bon, nou ka remake ke nou nan yon lòt kay. Pa vre? Wi. E jodi a m vle fè nou konnen rezon ki koz nou lòt kay jounen jodi a. E Manman nou mouri kite nou 3, mwen se premye pitit, li se dezyèm ou se twazyèm. Ou se sè ke m renmen anpil, li se frè m ke m renmen anpil. E m resevwa yon atak, se rezon sa ki koz ke mwen kite mwen kite kote m te ye a. Jounen jodi a, nou nan yon pi bèl kay, nou nan yon zòn ki trankil, kote ke nou pa resevwa atak sa ankò. Se rezon sa ki koz ke nou nan yon si bèl kay konsa. E m ap poze yon kesyon, èske ou renmen kay la sè m? Wi, piske ou k mete m ladan l. Dakò. E kòman ou resevwa kay la? Ou wè l nan gou ou? E èske kay la an bòn eta? M panse l nan bon eta. Bon, si l pa t bèl, ou pa t ap achte l. Dakò. E ou frè m? Bon, m renmen kay la wi, men kesyon m ta renmen poze w, kote w jwenn kòb pou achte kay la? Ok. E kay la se kòb manman m te kite pou nou. Bonsoir, monsieur. Bonsoir. Silvouplè, Wadens pa la? A fòk m reponn wi. M te di w m bezwen babouket. Donald Trump fèk sot gen kowona la. Menm Cristiano Ronaldo. Ou wè m sanble moun ki ka gen kowona? Mete bagay la nan bouch ou avan m pale avè w. Fè m mete l la, m konn abitye met babouket, m pa met babouket la. Sa w ap vin di m la pou m mete l? Ebyen, si w pa mete l, pale, ale, pale a mi kay la. A monchè, men grimas ou a. Oh! Sa w gen la? Ey! M ka pataje non m avè w. Poukisa? M gen dwa fè sa m pa sa. Ou konn mwen jeran bay. Ou jeran? Gade, gade zèl soulye w ou jeran. Ah, non, non, m pa pataje non avè w. Pa manyen mesye. M ka pataje non avè w. Kòman ou pataje non avè m? Non, m ta renmen pataje non avè w. Vin ba l, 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 vin ba l. Ou pa bezwen bagay non, pa m se zote. M pa vin fè konesans cheri. Non, e pa li. Tande m, tande m, tande m, tande m. M ap pale avè w, m ap pale, m ap pale, m ap pale avè w, tande. Èske si m poze yon kesyon, èske ou ka reponn mwen? M pap ka reponn ou paske m prese anpil. Silvouplè, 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 avan w antre, silvouplè, reponn mwen non. Ah, m pap ka tande w. Reponn mwen non, silvouplè. M di w m pap ka tande w. Ou mèt reponn mwen. Ou mèt reponn mwen, apresa m ap di w tout bagay. Reponn mwen. Èske w ap reponn mwen? Non, m pap reponn. Poukisa? Lè m di w m p ap reponn, ou pa di kesyon sa pou poze. Epi ok, ban m pale si w vle reponn, w a reponn. Enben pale sosès. Èske w ka di m konbyen grenn digo t fè lanmè a ble? Hein? Reponn mwen non silvouplè, reponn mwen non. Sa yo k pral konnen? M pa ka konn konbyen grenn digo t fè lanmè. Èske m se Jezi Kris? Kòm lè m aprè m t al benyen m wè dlo a ban mwen pwoblèm. E konbyen grenn sèl menm ki fè lanmè a sale konsa? M wè lanmè a sale. M pa konn sa w ap di m nan la. M pa konn sa w ap di m nan. Kòman sa? Oh oh, kòman sa? Silvouplè, reponn, reponn mwen. Ah bon, pase non. Ou genlè pran moun pou makak ou. Ala ti gason soumoun. Rose. Kote w jwenn avèk ti soumoun sa? Kiyès cheri? On ti soumoun m wè deyò a men zèl, men zèl soulye l, l ap vin di m konbyen grenn ki fè lanmè sale, sa m konnen l ap di m la? Ti granmoun an pran m pou on makak. Li fout grimas keto rèd, ban fout men dousman wap di fout di degi, an tout nèg, an tout figi grimas la. Gade fanmi li. Let me something. Listen to me. M pa konn sa w ap di m la. Listen to me, listen to me carefully. M pa konn sa w ap di m la. Ou pa ka di m kwa pou fè manman m fè tout preparasyon sa epi pou pa met pye w. Ah chérie. M pa konprann ou. Listen, listen. Pa manyen m. Pa manyen m. M di w pa manyen m. Pa manyen m, pa manyen m. Dayè w deja fè m fache. Pa manyen m. Ah m p ap chita, m p ap chita. Pa chita chérie. Mèsi. Vizaj la li si tèlman bèl, wa di son ti bibit gen 3 mwa ki fèk fin tete kap sou rejim. Ebyen m pap rete non m prale wi. Wi wi cheri. Wi. Li byen pran pou ou. Mèsi bebe. Depi w wè gon jèn fanm lakay ou, lap sòti l pa di w ki bò l prale, ou mèt konnen se nan ribanbèl l ale. Map tann li vin la e sou fyèl li map monte. E l konnen m pa dou avè l. Bonswa manmi. Bonswa. Kote w te ye? Kay Mitou an m te ye wi manmi. Konbyen granmoun ki gen isit la? Ou menm sèl manmi. Manti, 2 granmoun ki genyen. M panse se te mwen ki te granmoun kay la, m panse lè w ap sòti fòk ou ta di m sa. Ah manmi. M pa t twò lwen, e kay Mitou. Ou sonje sa Wadens lan fè w? Depi sou non nèg sa ou gentan wè nèg sa son blofè l ye. Ou wè tout depans m te gentan fin fè la l fin di l ap vini l pa vini. Pa di m se nan dèyè nèg sa ou kole toujou non. Tande de pale de Wadens nan kay la. Ou lè non sa pral vin fè m pran wonte sou katye a. Depi sou non sa ou gentan wè nèg sa son blofè l ye l pa renmen w fòk ou kale je w tande sa m di w la. Poukisa w di sa? Epi tou sa w mete sou w pou pran lari sa la. Rad manmi. Vire m pale w. Ap wap boude sou mwen? Epi tou bay Wadens sa retire l nan tèt ou tande sa m di w? Ou tande sa m di w la? Ok manmi. Ebyen ok m ta swete sa. Epi tou m pral sòti la. Dakò manmi. Antre non. Cheri vin pale silvouplè. Mwen? Wi. Mache sou mwen se ou k rele m. Ah cheri m rele w si w ka vini vin non bebe. Ka di m ki non w rele cheri. Mwen se Dana. Ok mwen se Jimmy. Enchante Jimmy. Ok. Èske pou nou enterese m? Vrèman? Sa ka rive. Men ban m di w sa, kote w rete nan zòn nan la? M ret pi devan la. Nan baryè wouj. Baryè wouj. Ou ka ban m adrès la byen? 123. 123. Èske ou panse m ka vin lakay ou? Ok, sa pa pwoblèm. Ok, men nòmalman, si m vin lakay ou, p ap gen difikilte? Non, m pa konsa. Ant manman w oubyen mennaj ou? Non, paske m lakay mwen pou kont mwen, avèk pitit mwen. Se vre? M pa gen mennaj. Nenpòt ki lè m ka vin lakay ou? Wi. Enben ok cheri. Dakò. Wi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm.